Bonjou, bonswa tout moun, e trè ere de vou retwouve. Non pa m se Dave, jan n konnen l lan. E se toujou yon plezi a chak fwa m gen opòtinite pou m fè yon ti pale ak nou. Donk, jodi a se dimanch, yon dimanch ki sanble ak tout lòt dimanch yo, ou konnen. Nou te lakay, nou santi nou fè twòp tan lakay la, avèk bagay kowonaviris sa, nou fè pase anpil tan lakay. E nou te jis deside vin fè yon ti mache nan yon pak ki tou pre lakay nou an, ki se Ramadan. Donk, pandan n ap fè ti mache, ou konnen. Nou deside fè yon ti pale ak gran piblik lan, fanatik, e moun k ap akonpanye, moun ki akonpanye nou sou YouTube, nan sèl objektif pou fè yon ti pale ak ou. E mwen gen yon bagay ki vin nan tèt mwen talè a, e pandan m nan pak la, m wè fanmi k ap pran plezi yo, timoun, e m wè se yon bèl bagay, e se yon kote ki trè pwòp. E m panse ak kèk bagay m ta dwe di nou. Men kisa l ye egzakteman? Donk, difèt ke sèjousi m fè anpil rechèch tou, m panse m dwe pataje pwen sa avèk ou aprèmidi a. Kisa k fè yon peyi yo konsidere kòm yon peyi devlope? M panse anpil moun ta renmen konnen kisa k fè yo di, a, tèl peyi devlope ou non. Kisa k fè sa? Èske e paske peyi a gen anpil milyonè? Èske peyi a e paske li gen yon ekonomi ki fò? Donk, petèt sa yo ka kèk endis tou. Men, lèse m di n, youn nan bagay ki fè yo konsidere n, yo konsidere yon peyi kòm yon peyi ki fò. Yo konsidere yon peyi ki fò, selon Loni, donk, kòm Loni, chak peyi yo, chak ane yo gen yon rapò pou yo soumèt avè l, li konsidere 3 kritè. Pou li menm, depi 3 kritè sa yo o tòp, se ke ou se yon gran peyi. Ou fè pati peyi ki devlope yo. Kiyès ki 3 kritè sa yo? 3 kritè sa yo se, premyèman, se youn nan premye kritè yo, premye kritè a se ou dwe gen yon politik sanitè. Lè m di w dwe gen yon politik sanitè, paske yo pral gade esperyans de vi moun yo. Epi lè yo gade esperyans de vi moun yo, jis avan yo gade esperyans de vi moun yo, yo gade ki politik sanitè w genyen ki pèmèt ke moun yo gen yon esperyans de vi elve. E osito ke w gen yon politik sanitè ki fyab, kote moun yo, yo gen aksè a la sante, yo gen aksè pou ak bagay sa yo nan o moman opòten lè yo bezwen l, sa vle di ou gentan pase nan premye kritè la ki se ou dwe gen yon politik sanitè ki fyab. Donk, apre sante, youn nan kritè yo konsidere ankò ki enpòtan se kapasite oubyen kalite edikasyon ou gen lakay ou. E kalite edikasyon ou gen lakay ou, kalite edikasyon timoun lakay ou ap resevwa ki se fiti peyi tankou yo toujou di, sa se youn nan kritè ki di a, tèl peyi li an vwa de devlopman oubyen tèl peyi li fè pati di gran peyi. Sa e dezyèm kritè la. Twazyèm kritè yo konsidere se nan rapò w ap soumèt chak ane a, ou dwe pwouve ladan l ke ou gen gwo anbisyon oubyen w ap konbat koripsyon tout bon vre. 3 kritè sa yo, se 3 kritè fondamantal ke nan rapò w ap soumèt ak Loni chak ane, ou dwe pwouve ke w ap fè 3 bagay sa yo ki se, e pa w ap fè non, yo deja antre an liy de kont tèl ke ou gen yon politik sanitè ki se moun lakay ou gen aksè pou yo jwenn swen san yo pa fè twò gran difikilte. Dezyèm nan se amelyore kalite edikasyon timoun lakay ou ap resevwa. E twazyèm nan se konbat lakoripsyon. Ann konsidere 3 sa yo pou n fè yon analiz de peyi n ki se Ayiti. E poukisa m fè analiz sa, e paske, bon, m se Ayisyen, e Ayiti toujou enterese m, e toujou m fè, m renmen fè konparezon yo nan sa m ap di, pandan m ap met Ayiti an valè oubyen an faktè. Pou m di n byen, lè n pran premye pwen an ki se ou dwe gen yon politik sanitè, èske n gen politik sanitè? Èske nou gen yon sistèm sante? M pa kwè nou gen ni politik sanitè, ni yon sistèm sante ki fyab. E si n genyen l, petèt di m kijan n rele, paske m ta renmen konn kijan n rele, paske m gen 5 an depi m kite Ayiti, m ta jis renmen yon moun di m kòman n rele. E m kwè si l te egziste tou m t ap konnen, paske m toujou an kominikasyon chak jou avèk moun ki Ayiti yo, m t ap gentan konnen. E dezyèm nan, kalite edikasyon n ap resevwa. Jiska prezan nou gen yon edikasyon sou bout papye. E lemonn aktyèlman la, edikasyon prèske e fèt de fason nimerik paske l global. E men nou menm jiska prezan, timoun lakay nou pa gen aksè a yon konpitè. E jiska prezan edikasyon ap fèt sou bout papye. Sa vle di, edikasyon n ap resevwa a, li pa fyab menm. E sa k fè tou, w ap gen nenpòt kote, ak nenpòt diplòm, pou m pa di majorite, pou m pa di tout tou. Anpil timoun ki etidye ann Ayiti, lè yo rive aletranje, yo oblije fè sa yo pa t dwe fè. Si gen kèk ki pase pa rapò avèk y al fè lòt klas pou yo ka fè ekivalan, pou yo ka mete etid yo te fè a nivo pou yo ka kontinye, e pa anpil. Paske yo tèlman, yo pa bay, aletranje pa bay edikasyon nou an okenn opòtinite, okenn enpòtans. E menm si timoun nan fin etidye, l rive aletranje, swa li oblije al etidye ankò si l pa vle travay nan salè minimòm, afen ke l kapab gen yon bagay pou l kenbe nan men l. Twazyèm nan ki se manman koze a, ki se lakoripsyon, medam e mesye. Lakoripsyon. Jodi a m t ap tann yon jounalis ki se, sèjosi misye pran rezo sosyo yo pou li, ki se Morvan. Mwen m pa gen referans, anpil nan fwa m fè analiz, dakò? M fè analiz. E Morvan gen done yo nan men l, li gen done yo nan men l. Morvan ap pale de koripsyon, l ap montre ki valè chèk yon depite ak yon senatè gen nan men l, e pa chèk 100, bon, ban m fè premye lojik la. Yon senatè ayisyen avèk yon depite ayisyen kote Leta ayisyen plis kòb ke la repiblik, ke yon senatè la, ke yon senatè domini, Sendomeng. Tèm nan, vrè tèm mwen te vle itilize a m pa jwenn li. Yes, si n pa t konnen nou di n sa. Yon senatè ayisyen koute Leta peyi l pi plis kòb pase yon senatè an Repiblik Dominikèn. Ni yon depite. Donk, sa e kòb ki legal, sa vle di e kòb konstitisyon di e sa yo dwe resevwa kòm avantaj, kòm salè, sa e legal. Men ann al gade lòt fasèt yo. Lè yon senatè oubyen yon depite gen 800 chèk mò nan men l, kote li pran e kat elektoral 800 moun, li pran nif 800 moun, sin 800 moun, sou pretèks se l ap chache travay pou moun sa yo, tandiske li menm avèk ministè finans, yo nan mafyolo, kote chèk 800 moun sa yo toujou vini, tandiske 800 moun sa yo toujou nan grangou. E poutan, apa de salè moun sa ap byen touche e avantaj ke leta ba li, pou l gen nan nivo 400, 500, 600 chèk nan men l, moun sa yo pa janm jwenn kòb sa yo, tandiske moun sa yo toujou nan grangou, sa se koripsyon. Ki, jodi a m t ap pale a yon zanmi, zanmi an di m, monchè, ou afè bagay se Etazini ki pa vle Ayiti devlope a, e manti wi. Monchè, m vin remake se manti. Sa vle di se Etazini ki di depite a pou l gen, pou l fè koripsyon? Etazini ki di depite a pou li pa vote lwa nan palman pou reponn ak bezwen pèp li? Non. Lè fini Etazini ka aji san l pa jwenn de konplis lokal? Manti monchè. Donk, se nan sitiyasyon sa n ap viv, medam e mesye. Li enpòtan, li enpòtan paske nou pa ka viv konsa. E m sonje m t ap gad yon zanmi sou Facebook, zanmi an di m, m gen 40 an, l ap fè yon videyo pandan l ap travay, li di, li gen 40 an e kounye a l panse li jwenn, li konnen l se moun. Sa k fè w konnen l se moun? Li wè l ap travay. E sa k fè w konnen l ap travay? Li di e paske m kite Ayiti. Apre sa, kòm konsèy, li di chak moun k ap viv Ayiti, li enpòtan omwen pou w fè yon kout kite Ayiti, li mete Sendomeng pou w ale, pou w ka konn enpòtans ou kòm ou se moun. Paske, menm moun k ap viv Ayiti yo, ki se dè milyonè, m pral fè yon konparezon avè w. Pran yon ti pòv, pran pitit yon pòv Etazini, vin Brezil avè l, kòm e la m ap viv, m pran l, e pran pitit milyonè Ayiti a vin Brezil avè l. Ok? Tande, pran pitit yon moun ki pi pòv Etazini vin Brezil avè l, avèk pran pitit moun ki pi milyonè Ayiti a, vin Brezil avè l. Anpoutou, rive yon kote avèk yo, y ap fè prezantasyon, di, lè l prezante, li di, a, bon, siman l t ap prezante nan lang l, di, I'm American, I'm citizen American. Lòt la t ap di, mwen se Ayisyen. Ok? Apre prezantasyon, w ap wè kiyès y ap bay plis valè. W ap wè kiyès y ap bay plis valè. Tande wi! Se Ameriken an pitit yon pòv. E Ayisyen an pitit yon milyonè e l sot Ayiti. Apre prezantasyon, w ap wè kiyès y ap bay plis valè. Paske yo pa al gad, yo pa al gad pèsonaj la. E pa pèsonaj la y al gade. Y al gad peyi moun nan soti a, Paske lè w pati, ou kite peyi w, ou pati avèk valè peyi w. Peyi w, ou reprezante peyi w. Ou te mèt gen anpil kòb Ayiti, lè w rive yon lòt kote yo pa ba w valè paske yo konnen kibò w soti, se Ayiti. Tou senpleman, paske Leta pa pran ankenn mezi drastik pou fè ankenn devlopman, chak nèg ap defann pòch yo pou yo gade kilè yo ka fè yon 5 an, kilè yo ka satisfè bezwen pèsonèl, bezwen fanmi yo. E poutan lòt peyi menm ap vanse. Ok? Men m panse se mechan, se mechan. Tankou m di n, m pataje 3 pwen ki enpòtan avèk nou ki se 3 pwen ki enpòtan selon Loni, selon nan rapò w ap remèt, peyi w ap soumèt ak Loni chak ane, ki reyèlman ou dwe pwouve ke ou se yon peyi ki devlope. Premyèman, ou dwe gen yon sistèm sante ki fyab, yon politik sanitè. Dezyèmman, ou dwe gen amelyore kalite edikasyon w ap bay ak timoun ki lakay ou, paske timoun, tankou nou toujou di, yo se avni peyi, men si n pa fè sa, sa vle di nou p ap travay pou anyen. Twazyèmman, nou dwe konbat lakoripsyon. Èske n ap konbat lakoripsyon? Èske n santi n ap konbat lakoripsyon? Sa vle di, evalye 3 pwen sa yo w ap wè kilè oubyen èske n se yon peyi devlope? Ebyen, m pa menm benyen fè pleyonas sa, nou gentan konnen n pa yon peyi devlope. Evalye 3 pwen sa yo pou gade Si n travay sou 3 pwen sa yo, w ap wè reyèlman nou ka pami lè peyi devlope, medam e mesye. Ka gen yon pakèt lòt pwen ankò. Pa egzanp, fè pwodiksyon nasyonal. Men, m pataje sèlman 3 avèk nou, paske m panse sèlman 3 sa yo enpòtan. E, paske, selon Loni, e 3 kritè, 3 kritè, 3 kritè, ok? Se te yon plezi, babay tout moun, m pa ka pale twòp paske m pa t vle videyo a vin twò long nan men m. M pataje sèlman pati sa avèk nou. M espere ke n ap konprann. Baww!